Sa k pase tout moun, non m se Doré m bro, tout gason konnen enpòtans pafen, jan l ba w konfyans, ban m bon egzanp. Ah bro, gad kòman m gentan gen konfyans nan tèt mwen la. Antouka menn jan m te di l lan, nou tout konnen pafen enpòtan. Men, gen de seri de règ enpòtan menn, anpil gason pa konnen. Ke l te yon pafen 50 dola, rive a 5000 dola, gen anpil teknik, taktik pou w ka fè l dire plis lontan sou ou, pou w ka fè l pi santi bon, eksetera. Antouka brother, video jodi an pral anglobe tout bagay sa yo de parfum. M pral ba w 8 règ parfum tout gason sipoze konnen. Paske m vle fè w byen pase nan koze mete parfum. Antouka brother, si w nouvo, m rele Doré, m bay anpil konsèy pou gason, m ap fè nou konnen se objektif mwen sa. Stil, fitness, ijyèn, swen kò, devlopman pèsonèl, tout sa m konnen ki ka ede w menn pou just alèz nan po w. Si w nouvo, kisa w ap tann? Peze bouton abone pito, aktive klòch la pou w pa rate okenn video. Premye règ ou sipoze konnen lè w ap met parfum menn, se ijyèn. Gen anpil moun ki panse, menm si yo pa benyen, parfum an ap just kouvri sant yo. Frè m, non. Premye bagay pou ka bay parfum w lan mwayen pou l ka ekspoze kò l, pou w ka byen jwi parfum w lan menn, se toujou benyen avan w met parfum menn. M pa kwè pou pa benyen epitou pou panse parfum an pral kamoufle kò w. Brother, w ap gen yon sant m pa konnen. Frè m, ijyèn nan se li menm ki enpòtan. Benyen epitou mete parfum w. Paske lè w benyen menn, pò w yo vrèman ouvè pou w ka resevwa tout molekil parfum an genyen pou l ka dire pi lontan. Antouka menn, son, antouka brother, ijyèn nan se tou. Byen benyen anvan epitou mete parfum sou w. Règ nimewo 2, pa mete anpil parfum menn pou pa deranje moun. Mete parfum bon, but mete twòp parfum, li vrèman deranjan. Menm si parfum an te santi bon anpil. Kidonk brother, pa mete twòp, pa mete twò piti. Frè m, ou pa ka achte yon parfum epitou pou ap just fè lasisin. Pa, m pral ba w yon sistèm 4 pwen. Yonn la, yonn la, epitou 2 la yo brother. Bro, avèk sistèm sa, parfum an fè yon wonn sou ou menn. Epitou, bonus ki genyen an, se ke ou mete l nan pwen ki cho nan kò w. Pandan ke kò w ap chofe, sa bay parfum an plis vi pou l ka toujou rete pi long, pou l ka toujou santi bon menn. Paske pwen sa yo, se pwen ki vrèman cho nan kò w. Menm si aprè 5 è de tan, pandan jounen an, atravè kote ou mete parfum nan pwen ki cho yo menn, ap toujou gen bon sant, w ap toujou rete santi bon. Pa bliye 4 pwen sistèm sa menn, lè w fin fè l, w a ban m rezilta. Règ nimewo 3, pa mete yon parfum nan yon move okazyon. Kòm di w menn, m pa ka pral nan yon maryaj avèk yon mayo. Ou pa ka pral nan yon pwogram, eksetera, ki pa gen rapò avèk vès, wala vès. Chak parfum genyen okazyon pa yo. Se tankou se te rad, se tankou se te akseswa. Gen parfum ki dou, sant sediksyon, gen parfum ki fò. Antouka brother, m vle w mete yon parfum pou chak okazyon k ap voye yon bon mesaj pa rapò avèk okazyon sa yo. Mwen menm, m konseye w 3 parfum. Yonn pou mete chak jou, tankou lè yon parfum ou mete chak jou. Epitou yonn menn, yon parfum ki fò, k ap demontre ke lè w rive yon kote pou di gon gason ki parèt la. Epitou twazyèm parfum m konseye w menn, se yon parfum ki dou menn ki gen vibe sediksyon. You know, ou konn poukisa, ou sou men w. Oh, nimewo 4, pa fwote parfum an. Gen anpil moun m wè k ap fè erè sa yo toujou. Anplis nou an 2021. Ban m di w, lè w fwote parfum an, gen de seri de molekil ladan l, nou konnen se yon bagay chimik, w ap just detwi molekil sa yo. E molekil sa yo la pou ka fè parfum an pi santi bon pandan jounen an epitou pou l ka dire pi lontan. Otomatikman ou fwote parfum an, ou detwi molekil sa yo, ban m di w menn, parfum an li p ap dire pa rapò a jan l t ap sipoze dire a. Kidonk menn, lè w mete yon parfum, sispann fwote l. Bro, nimewo 5, pa mete parfum sou rad ou. Kiyès ki pa t konn fè erè sa? Di m ki moun ki pa t konn fè l? M te konn fè l tout tan. Epitou se yonn nan rezon ki enspire m fè videyo sa. Ti mesye stop, sispann gate rad nou. Ban m di nou, w achte yon parfum, ou flite l sou rad ou. Lè w fin lave l, ou panse sant lan ale? Ou panse bagay chimik yo pa rete? Epitou, w achte yon lòt parfum ankò. Ou tèlman mete parfum sou rad la, lè w ap mete l ankò, ou pa konn ki sant rad la genyen. Ou just gon sant, m pa konprann. Bravo, olye ou mete parfum an sou rad ou, mete l sou po pito, ok? Mete l sou po, fin benyen jan m te di l avan an pou l ka reziste. Pa mete l sou rad ou, lè w fin benyen, just mete l sou po epitou pa bliye 4 pwen sistèm nan byen sè. Itilize parfum pou cheve. M poko fè l, but m itilize bagay pou fè cheve m santi bon. Bro, nimewo 7, itilize parfum pou cheve man. Mwen menm m poko fè l, men m itilize bagay ki santi bon tankou leave-in conditioner Cantu an ki pa mal ditou. Medam yo renmen pran bon sant menn. Imajine w l ap pase men nan cheve w, lè l santi men li santi bon, fanm sa ap toujou vle ret bò kote w. Si w gen mwayen an menn, pa ezite achte yon parfum pou cheve man. Seri de konpayi parfum ki fè l, lè w achte yon parfum. Epitou yo tou fè parfum pou cheve menn. Pa ezite achte l si w gen mwayen pou sa. Bro, nimewo 8, kòman pou fè pou pafen an ka rete anpil sou ou lontan? Premye sa m te di avan, benyen, epi tou mete pafen an sou po. Gon lòt teknik ankò, se vazlin. Tankou la, ou mete vazlin, epi tou ou flite l sou li. Oubyen krèm tou, krèm idratant yo, ou mete krèm idratant lan, epi tou ou just mete l sou li. Antouka men, byen benyen, pa bliye 4 pwen sistèm nan, epi pou tout bagay byen nòmal. Bay videyo sa yon like si w te rive nan fen videyo a. Si w nouvo, pa ezite abòne. Nan moman sa yo, m ap lage videyo chak jou, m pa vle w rate okenn videyo. Kidonk, aktive klòch notifikasyon an. N ap wè demen byen si pou yon lòt videyo men, se te Dorem.